Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w pou konsantre sou nouri lespri w. Ann li Bib la. Jou 21, Lik chapit 18, vèsè 31 a 34. Jezi pran 12 disip yo apa, li di yo: Tande, men n ap monte Jerizalèm, kote tout sa pwofèt yo te ekri sou Moun Bondye voye nan lachè a ap pral rive. Yo pral lage l nan men moun lòt nasyon yo, y ap pase l nan rizib, y ap joure l, y ap krache sou li. Apre sa, y ap bat li byen bat, y ap touye l, men sou twa jou, l ap leve soti vivan nan lanmò. Men, disip yo pa t konprann anyen nan sa. Sans pawòl la te kache pou yo. Yo pa t kapab konnen sa Jezi t ap di yo konsa. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou nan Pwovèb 4 vèsè 7. Chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.